Kraze sa m wè yo vin la a. Drage y ap vin drage nou sou li? Kanmenm. E y ap vin blage. Hola. ¿Todo bien? Bien, gracias a Dios. Ok. Me gusta esa muchacha, Dani. Sa l ap di la? Espanyòl l ap pale. E nan lòt peyi ou ye la wi fi? E? Ebyen nan lang li l ap pale ansanm avè w. Nou ka fè yon ti chita bò kote w, silvouplè? Pa larg, non. On pak pi piti, ou ka chita nenpòt kote ou vle. Mèsi. Pa kwè ou pa te gen, ou pa te ka jwenn kote pou te chita la. Mèsi. De rien. Nan kisa yo kwè la? Dani. Ya, Martínez. Yo quiero que tú me ayudes con esta muchacha que a mí me gusta. Oh, ya? Sí. Quiero que tú hables para mí. Ok. Sí. No hay problema. ¿Tú hablas español? Non. Nou pa viv isi non, nou jis pase isi, nou vin pase wikenn. Se youn nan nou wi mesye a renmen la. Dani, ¿qué fue lo que dijeron? Dime a ver. La chica que tú le gusta dijeron que usted le gusta a ella. Ella viene acá a un resort a pasarle weekend de semana, gastar dinero. ¿Cómo? Ella tiene mucho dinero. Parece que sí. Yo bagay Samantha, m byen bezwen tande paske sa k ap pale la m poko ka konprann li menm. Medam, sa nou fè la? Sa nou fè la? N ap vini tande. Ayayay. Konsa menm medam? Ah. Di pitit, se kijan w rele menm? Mika. Ah, ou gen bèl non. Se isi nan Santiago w ap viv? Non, men medam yo te di w sa deja. Nou vini la pou vakans, nou vin fè wikenn. Ou pa tande? Oh ya? Ou se moun ki kote w ye menm? Se moun Okap. Kapraz. Oh, Kapraz. Se ak bèl bèl timoun sa. Mèsi. ¿Qué dijo la chica? Wow, Kelvis Martínez. Ella dijiste que vive Okap Haitiano. ¿Cómo? Eso es bonito. Y viene para acá por una semana de resort. Gastar los dinero, tú sabes. Ya. Entonces, ¿qué debería que hacer? ¿Le gustará a ella? Hey! Hey, Samantha. Sa de moun sa yo te vin fè la? Men yon pak li ye. Tout moun ka vini ladan. M pa di l pa vini, men kote nou an dirèkteman kounye a nonm nan te gentan. Kòman? Nonm kòman l rele? Ou te konn kenbe non l? Ou konnen gason kòman yo ye. Depi yo wè fanm, sitou depi yo wè fanm nan pa lèd, yo toujou anvi vin chita bò kote fi. Hein? Yo ka vin chita bò kote nou. Gentan tèt chaje. Bon, ann kite sa. Sa w gen ou t ap ekri m konsa? Pitit ou pa imajine. M tèlman gen zye pou ou. Devine maten an kiyès ki vin lakay mwen? Devine? Bon, m konn yon bagay, medam yo gentan ale kite m la, m p ap ka rete ankò. Ou prale? Ok. Men èske l pa enpòtan pou nou, nou te kapab pran done oubyen nou ba w yon kat pou te kapab rele nou? Nimewo. Yeah. Ban m pa nou pito. ¿Tú tienes tarjeta, verdad? Sí, yo tengo tarjeta aquí. Pues una tarjeta para dárselo a ella. Claro, una tarjeta para la chica. Problema. Ah. Baby, n ap ba w tarjeta sa menm, jis pou kapab rele nou nan nimewo sa, li gen WhatsApp sou li, si nou kapab gen nimewo pou nou kapab pale, si nou pa ansanm avèk ou. Dakò. Mèsi. Bon, yon lòt fwa ankò. Sa va. Ok. Yeah. Kiyès ki vin lakay la maten an? Kiyès? Devine! M pa konnen. Ok, m ap di w pitit. Jesner. Jesner. Ki Jesner? Ti bout tonton m gen ansanm avè l, ou konnen l wi, li kout men gwosè bout vant li. Ok, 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 ok. Ya. Li vin lakay la pitit. Li di m konsa, tou dènyeman li genlè t ap sòti, li te wè w, li renmen w. Men jan l ap eksplike m nan Samantha, li genlè byen atire pa ou menm. ¿Tú crees que la tipa me va a llamar? Bueno, supuestamente tiene su tarjeta de nosotros en la mano. Ella tiene mucho dinero. Sí, parece sí, que tiene mucho dinero, sí. ¿Qué tú piensas? Adiós. Se ve bien la chica. Claro que sí, precisamente. Ella está muy linda. Vamos a invitarla para la playa. Oh! ¿En cuál playa nosotros? No, con cualquier playa que tú sabes. Kisa? Jan w tande a pitit. Kounye a l ap di l konsa, li tèlman renmen w, bagay pou m ede w, paske li konnen se zanmi m ou ye, bagay. Men pitit, m konnen vrèman ou rebèl. Men ban m ba w yon bagay, Samantha, ou pa gen moun, li menm tou li pa gen moun. M panse ou ka mete, ou ka tande l. M pa di w kouri ansanm avè l avan tou. Pou sa w panse? Non cheri, m pa di w kouri ansanm avèk li, men ou ka tande li. Paske li pè tanperaman w. Ou dwòl lè w rete vrèman. Lè m rete m dwòl? Tanperaman w. Se konsa w panse ou menm? Cheri, ban m di w, mwen menm m abitye ansanm avè w, nou byen ansanm avè w depi tou piti. M konn tanperaman w, ou wè sa m di w lan, but menm ke m ta vini m jwenn ou byen move, m gentan konn sa se tanperaman w, men li menm li pa konn w, e wè l wè w, ou wè sa m di w lan, sa k fè m di w sa, m pa di w sa nan okenn sans. M toujou pale w love. Gen yon seri de moun m pa rantre anba yo. Ou konprann? Cheri, ban m di w bagay. Èske m konnen mesye a? Men m rekonèt li, m di w sa. Zanmi m li ye. Èske ou konnen byen de mesye a w ap pale pou mesye a la? Saman, ban m di w bagay. Byen ke nou pa viv isi an, men li menm l ap viv isi a, men mwen menm m rekonèt li depi m lè m Ayiti. Byen si ou pa gen yon moun ansanm avè w, ou te ka pran tou wi. Me siento muy, muy mal. Porque la chica no, haitiana no es así. ¿Cómo? Cuando tú le enamórala y tú vas a invitar de salir, ellos no son así, ¿no? ¿Que no son así? No. ¿Y cómo que son entonces? Bueno, supuestamente vamos a poner talento para que siga hablando con ella. Ok, cool. Ayayay. Medam, tann mwen, e pa n ale kite m, sa nou fè la? Ah, pa fè sa. Nou pa di sa, non. Ok, m dakò, se nou twa ki ansanm. M pa pou sot avè nou. Tande. E la. Te wè te rete, sa k t ap pale anba konsa? Dominiken, kouman? Martinez. Ayayay. Oh! Li ban m yon kat pitit. Kat tou? Si. Claro que si. Oh, ou gentan renmen lang lan tou? Kòman l te ye? Men kat li. Oh, yon homme d'affaires, pitit. Li pa mal, non. Li pa mal. Kòman w di li pa mal konsa? Ah, ah, medam, ba l fè m pa ka di yon bagay. Wi, frè m, m kòmanse travay wi. Misyon pa m lan kòmanse wi. Ok. Jesnè pa fè m nan jwe ansanm avè w. Pa fè sa, pa fè sa. Klere menm. Yon rebèl li pa avè l. Oh, li gentan ap ban m bèk wi la. Mwen m te gentan di w m ap fè misyon, m ap fè misyon. Alò w ap gade l konsa, w ap fè l sispèk de sa n ap pale a baz. Bon, ok. Pa gen pwoblèm. Li konnen. Ebyen, ya, doub la, fi a pete kou ale. Medam, anfòm? Anfòm, wi. Ou gen kòb pou sèvis? Anfòm, baz. Sa gen la? Sa gen konsa la, jodi a la? Sa gen la? Anyen, se jis yon zanmi m. Zanmi? Ya. Se jis yon zanmi m. Ya, mwen, nou byen depi lè n Ayiti. Li misye ap viv Ayiti, ou li, isi, dizon. Depi lè n Ayiti, m rekonèt li. Ok. Sèlman sa? Ya. Samantha. Anyen. Sa moun sa yo ye la? Woy, sa m gen la, medam, se jis baz mwen. Gade, wè jodi an la, se zen sou zen sou pak sa. Non, ou menm ou jwenn yon nanach. Mwen menm m rankontre avèk yon zanmi. Bay sa vag pou l pa fè zen. Ey, sa n ap fè la? Mwen menm m anvi ale wi la. Nou fè twòp tan. Nou pa konn anyen menm la. Mwen lakay la, nou Nou anvi rete toujou. N ap bay pwoblèm menm. Sèlman n ap bay pwoblèm. Ey, ban m pale avè w. Kot mennaj ou? Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. An kot mennaj, ki mennaj? Se pa yon mennaj, pa bon se. Pa yon mennaj, oh, homme d'affaires, epi w ap di sa. E byen pase. Bon, yo pa pran wikenn ankò non pou vin isit. Non, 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 m pa rete la. Sware w ap fini konsa, Jesnè? Fo wikenn li ye. Sa k pase menm? Ah, poze m. Oh, yon wikenn pa fè w ap pede fimen konsa paske m pa konnen w te konn fimen. Bòs rete bòs. Wi, bòs rete bòs, men ou gon lè pou kite fimen, m toujou di sa. Lè m mouri. Ou pa dwe ap fimen toutan paske kèlkeswa pwoblèm ou genyen, Se pou esplike m li se manman w m ye, se di m sa w genyen. Se pa pede fimen, fimen, fimen. Non, ou konnen wikenn li ye. Wi, wikenn. Gen yon baz mwen la menn, ki te di m li gen yon ti pwoblèm, si yon 400 dola. Ok. Pou m bay la, e li m ap tann la, li te di m l ap vini. An men yon 400 dola pou bay, pa fò oblije ap fimen konsa. Non, depans lan pa anyen non. Depans pa anyen se vre. Depans twò Men il fo ke ou genyen l, men si w pa genyen l, moun nan ap tann ou pou ba li l, ou pa deja ap oblije fimen, fimen, fimen konsa. Se pwoblèm w ap ban mwen demen, w ap remèt mwen pwoblèm. Lè sa a mwen menm m ap peye kouri monte kouri desann avè w, m pa vle sa. M pale w, m di w piga w plede fimen, m di w sa deja. Antouka, m ap bay vag. Men pa Wi, m kounya vle w la. bay vag, m vle w bay fimen an E vag. aprè sa, e dam nan k ap travay anndan la, m wè toujou gon dan di l ap bay, sa l genyen? M pa konn sa k ap pase l. M pa konn sa k ap pase l, e si l ap plede bay dan di, m ap voye l ale, m ap pran lòt moun. Oh, voye l ale. M ap mete l deyò. M ap fè l ale, m ap peye l pou l ale. Avèk anpil sajès, m ap peye l, epi m ap voye l ale. M p ap kenbe l ankò. Ok, pa gen pwoblèm. Paske m pa vle moun bay pitit mwen dan di. Paske m ap peye w pou travay avè m, il faut que ou se yon moun ki enb, ki renmen pitit mwen. Depi w pa renmen pitit mwen, m p ap renmen w tou, m ap voye w ale.